Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Sa se sizyèm videyo an sa, kote pou moun ki gen dwa gen TPS ke yo pral tèmine oubyen yon lòt stati imigrasyon ki pral tèmine, ebyen sa se bagay ke ou bezwen konnen kisa pou fè. Si ou menm se yon paran, ou gen timoun, ebyen zafè imigrasyon pa fin an òd, li enpòtan pou w panse avè timoun ou, pou konnen kòman w ap pwoteje yo. Pa egzanp, ou bezwen pou w kapab pale avè timoun nan. Nan chak aj, gen yon tip de konvèsasyon ke w kapab fè avèk li. Men anpil fwa, antanke paran ayisyen, nou pa renmen di timoun yo enfòmasyon, ebyen pita ka pi tris. So, chache yon jan pou w pale ansanm avèk timoun ou. E ou gen pou w kapab fè de dokimantasyon, pa egzanp, yon emergency contact form ou kapab genyen nan lekòl yo. Ou gen dwa genyen yon lèt ki bay otorizasyon a yon moun, si ke w pa la, ki gen dwa al pran pitit ou lekòl, oubyen mennen yo nan doktè, oubyen mennen yo nan diferan plas. Pa egzanp, yon power of attorney. M te pale de sa nan lòt videyo an. Make sure w al gade lòt videyo sa. Ebyen, ou bezwen make sure ke ou gen tout afè ou an òd pou pitit ou. Pa egzanp, sètifika de nesans yo, make sure li tout nan sèl kote, e osi paspò timoun nan. Nou menm ki gen timoun ki fèt isi Ozetazini, ebyen depi kounye a la, chache pou ou kapab fè paspò pou timoun nan, pou gen yon paspò ki ajou. So, si ou vle deplase ak pitit ou, pou pa genyen pwoblèm, ebyen ou bezwen make sure ke ou genyen yon plan emergency. Si ou pa la, si ou ta nan lari, epi ICE ta pran ou, oubyen ou gon pwoblèm, ou bezwen genyen yon plan pou yon moun konnen, si ou pa la, kisa pou fè, ki moun ki ka al pran pitit la lekòl, ki moun ki ka mennen pitit la nan doktè, lekòl oubyen lòt bagay ke li bezwen fè, san ke pa gen yon disripsyon nan pwosesis an. E si ou ta bezwen enfòmasyon sou dosye imigrasyon ou, ebyen ou ka toujou rele nou nan 770 302 1485. Mèsi.